Kòmanse dechimen, jenou prè kite priye Senyè a doulè. Oui, faut-il que l'heure vive, je rencontre mon Sauveur. Pendant que le cœur fatigué cherche Jésus a sauvé mon âme de la mort et du pleurs. Et pour mon sauveur. Oui, faut-il que l'heure vive, je rencontre mon Sauveur. Pendant que le cœur fatigué cherche Si je pouvais de la vie recommencer le chemin, je n'aurais plus envie de pas tout le Il faut-il que je rencontre mon Sauveur. Pandan sèvitè a pase pou vin preche lapawòl de Dye, m ap kite w ak grenn pawòl sa. Si w konn kot Bondye te pran w vre, chache rekonsilye ak moun ou gen pwoblèm nan. O dènye jou, lè jou sa va rive, pou w ka al fè wout ou san okenn pwoblèm. Lè lanmò vini, li pa di w ni jou, li pa di w ni lè. Men, aprè lanmò, pa gen repantans. Se jijman ki genyen. Chache rekonsilye ak moun ou gen pwoblèm nan pou w wè si w a rantre nan wayòm nan. Bondye beni w. Bondye beni legliz aswè a. Konbyen moun ki kontan paske yo nan prezans Bondye aswè a? Nou kontan paske Bondye prete nou ti kal gras sa a. Li pèmèt ke aswè a nou nan prezans li, n ap ba li glwa, lonè nan li menm sèlman ki merite sa. M kwè ke nou pa fè anyen ki bon, men Dieu dans son amour, li fè nou gras, li pèmèt ke nou la aswè a ankò, malgre presyon, men nou la, malgre difikilte, men nou la kanmenm, n ap bay Bondye glwa, se yon favè ke sa ye. Se pa paske nou merite sa, men Dieu li fè nou gras paske li renmen nou, paske li vle nou la aswè a. Leksyon an li te fèt deja, e mwen kwè ke mwen pa pral vrèman fè tout lekti ki te fèt la, men èske ou ka ouvri Bib ou ansanm avèk mwen nan Matye chapitre 11? Mwen menm, mwen deside kòmanse apati de vèsè 25 pou nou rive nan vèsè 30. Matthieu chapitre 11, du verset 25 pou nou rantre nan vèsè 30. En ce temps-là, Jésus prit la parole et dit, Je te loue, Père, Seigneur du ciel et de la terre, puisque tu as caché ces choses aux sages et aux intelligents et de ce que tu as réservé aux enfants. Oui, Père, je te loue de ce que tu l'as voulu ainsi. Toutes ces choses m'ont été données par mon Père. Et personne ne connaît le Fils si ce n'est le Père. Personne non plus ne connaît le Père, si ce n'est le Fils. Et celui qui a le Fils veut le révéler. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions, car je suis doux, humble de cœur, et vous trouverez du repos pour vos âmes. Car mon joug est doux et mon fardeau léger. Ça, c'était la parole de Dieu pour l'édification commune de nos âmes. Mwen kwè ke ane a se yon ane byen espesyal, jan ke anpil moun gentan di sa, pa rapò avèk sa ki gentan fèt deja e sa Bondye li menm ap fè. E tèm nan nou konnen deja se sonje kote Bondye te pran w. Sonje kote Bondye te pran w. Mes frères et sœurs, nou soti li pou ou yon tèks oubyen yon deklarasyon ke Jezi li menm li t ap fè, oubyen yon, pito m di yon enstriksyon ke Jezi t ap pase avèk disip li yo. Si w ap swiv tèks sa yo, asavwa Matye chapitre 10, e menm jis depi nan Matye chapitre 5, jiskaske nou ta rive nan Matye chapitre 25, w ap wè ke Jezi ap fè dè enstriksyon, l ap ansenye pèp la sou fason pou yo fonksyone. Non sèlman l ap ansenye yo sou fason pou yo fonksyone, men l ap ansenye yo tou sur le royaume de Dieu. Paske, pa bliye, nou se sitwayen ki genyen de tèt. Premyèman, nou se sitwayen selès, e answit, nou se sitwayen terès. Lòm toujou ap chèche mwayen pou l konprann kòman wayòm terès fonksyone. Men yo pa janm chèche mwayen pou l konprann le fonctionnement du royaume des cieux. Paske sa ki pi enterese lòm se sa l wè sou latè, sa l ka manyen. Dizon, sa k pi enterese lòm ce sont les choses palpables, les choses concrètes. Men, les choses spirituelles, yo pa twò enterese moun. Les choses spirituelles, li pa, lòm an swa pa bay sa twòp enpòtans. Paske lòm nan li pa rann li kont ke san, dizon, choz konkrèt sa yo, bagay ke l wè yo, se de bagay ki efemè, e se de bagay ki ap pase, se de bagay ki pa pwokire vre lapè. E vwala poukwa Jezi Kris, ki se yon èt, m ta di, ki toutafè espesyal, ebyen li pran tan l pou l ansenye moun, non sèlman sou valè yo genyen antanke moun k ap viv sou tè sa a, men li ansenye yo tou sou valè ke yo genyen antanke moun ki gen pou al viv nan laglwa. Se sa k fè, nan Matye chapitre 6, Jezi Kris la pale, li di, Amase dè trezò kote laten e lawouy p ap ka detwi. E l ale pi lwen, li di, La kote kè w ye, se la trezò w ap ye. E Jezi Kris kontinye ansèyman an pou l di, Piga nou menm enkyete nou pou kò nou, pou vi nou, men pito cherchez d'abord le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Matthieu 6, le verset 33. Et dans le verset 34, Jésus-Christ dit, Ne vous inquiétez donc point du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même, à chaque jour suffit sa peine. Frè m ak sè m yo, enstriksyon sa yo Jezi ba nou yo, se pou l fè nou konprann le fonctionnement du chrétien non seulement sur terre mais dans le royaume. E se pa pou san rezon ke le chrétien li dwe genyen yon mòd de fonctionnement ki reflete les enseignements de Jésus-Christ. E pou ke ansèyman sa li reflete oubyen pou konpòteman sa li reflete les enseignements de Jésus-Christ, Il faut être au pied du maître, il faut savoir sa ke mèt la li menm l ap ansenye. Donk, si w pa konnen sa mèt la ap ansenye, donk konpòteman w pa ka reflete sa mèt la ansenye. An dotre tèm, si m nan yon klas, gon kou k ap fèt, oubyen si m ap fè yon klas, pa egzanp, m ap fè premyè ane, epi m pa chita nan klas la pou m asiste avèk kou pwofesè a, Donk li nòmal ke, donk lè pwofesè a bay yon devwa, m pa ka fè l paske mwen pa asiste a kou a. E Jezi Kris, pa bliye, mesye ki t ansanm avè l yo, li ranmase yo patou epi l mete yo ansanm avèk li. Gen nèg li pran nan peche pwason. Gen nèg se nan, kòman m ka di sa, tankou se les percepteurs de contribution, Matye. E nou renmen jan Jezi pran Matye ki ekri pawòl sa yo. Labib di, pandan Jezi ap pase, epi l jwenn Matye, l pa di Matye anyen, sèlman di Matye, swiv mwen. Epi Matye kite tout, kite, an dòt tèm, Matye kite biwo a epi l leve l mache swiv Jezi. Li pa poze kesyon, li pa di, men, ou di m swiv ou, kote ou pral avè m? Li pa poze kesyon, li pa di, men èske w ap ban m salè m t ap touche la a? Li pa mande èske w ap ban m plopin m t ap jwenn la a? Li sèlman leve epi l mache swiv Jezi. Jezi sèlman pase, li di, swiv mwen. Matye leve, li kite afè l epi l mache dèyè Jezi. Frè m ak sè m yo, se nan kontèks sa a, se nan kontèks sa a ke Jezi pran Matye. Se nan kontèks sa a Jezi te pran Pyè. Aprè Pyè pase yon nwit sou lanmè epi Pyè ap peche pwason. Epi Pyè pa pran yon grenn pwason. Epi Jezi pase, Jezi di, jete filè a la. Epi Pyè gad Jezi, paske il n'avait pas la connaissance de ce personnage. Epi li gade Jezi avèk mepri. Epi Jezi pral di, men, epi Pyè pral di, bon, nou pase tout nwit la, nou pa pran anyen, men sur ta parole. An dotre tèm, gon flash ke Pyè jwenn, Pyè di, ah, menm si m te la a vre m pa t jwenn anyen, men moun sa k pale a, li pale ak twòp sètitid, bon m tande sa l di m nan. Epi Pyè jete filè a. Lè Pyè fin jete filè a, epi l kòmanse pran pwason, Pyè estime moun sa a, li pa ka pa swiv li. Epi Pyè swiv Jezi. Donk, li pran Pyè nan peche pwason. E frè m ak sè m yo, lòske Jezi fin pran mesye sa yo, Jezi pral kontinye ansèyman an. Jezi pral kontinye paske gen moun toujou fòk Jezi pran yo, fò l vin avèk yo. Gen moun toujou fòk Jezi, gade, fò l pase, m gade si se de mo m ap eksplike w. Fòk Jezi pase de leta ipotomik a leta ipètomik. Ipotomik se yon milye ki sal, ipètomik se yon milye ki pwòp. An dotre tèm, Jezi pral di nèg yo, men, gade, Jezi konnen gen de moun toujou l bezwen retire yo nan salte, epi l pase, li kontinye ap ansenye au milieu de la foule. Ou ta di Jezi vin jwenn lè 12, li pa te gen enterè ankò pou l ansenye, men li vin jwenn lè 12, men l konnen gen lòt moun ki nan milye sal la, li oblije kontinye ansenye pou l pran moun sa yo. M pral trè lan paske aswè a m vle fè entwodiksyon mesaj mwen. Ekoute byen, mes frères et sœurs. Lòske Jezi, li kontinye ap ansenye, epi Jezi pral di, men, tout moun ki santi yo chaje, tout moun ki santi yo bouke, nou mèt vin jwenn mwen, e m ap ba nou repo. Ekoute, tande byen, nou ap fè bri. Men, ki se pwoblèm ki genyen sou latè? Epi pou wè on nèg de pye de je tou ou mèt swiv li, ou mèt vin jwenn li. Nèg sa se pa nenpòt moun. Moun sa ki ou vin jwenn li an, se pa nenpòt moun. Donk sa vle di son moun asireman, si se te jodi a, m ta di son moun ki gon travay pou l bay. Kòm nou nan Sendomeng, m ta di son moun ki gen papye pou l bay. Men moun sa li tou swiv li. Jezi sèlman parèt li di w, Venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Epi tèm nan di, sonje kote Bondye pran w. Men, on dirè ke gon kontras. Ban m leve kontras la pou ou. Jezi di, vin jwenn mwen, alòske tèm nan di, sonje kote Bondye te pran w. M soti lwen pou m rive la avè w. Donk, sa vle di, pou m sonje kote yo te pran m, fòk mwen konnen kote m te ye. Tande byen, bon mwen pran. Pou m sonje kote yo te pran m, fòk mwen konnen ki kote mwen te ye. Fòk m konnen kote m te ye. Mes frères et sœurs, la première chose ke nou bezwen antanke kretyen, e sa ki trè enpòtan nan vi yon kretyen, se la reconnaissance envers Dieu. sòti. Donk, mesaj sa yo, yo pa santre sèlman pou moun ki anndan legliz, ce message est général. Lorsque ou rekonesan, e sa k fè, Dieu, il s'est révélé à l'homme à travers non sèlman pawòl li, men li pwouve à l'homme son existence nan tout mwayen posib. Donk, sa vle di, premye bagay yon moun bezwen konnen, se ke tu dois être reconnaissant. Paske si w pa gen rekonesans, w ap vin yon moun ki engra, e lòske w vin yon moun ki engra, w vin yon moun ki modi. L'enfant prodige, il était chez son père. Li te lakay papa l avèk tout byen l genyen, avèk tout bagay li. Epi misye deside, li leve yon lè, li di, bon, m ap kite kay la. Misye leve yon lè, misye di, bon, misye al kot papa l, li di, papa, ban m tout byen m yo, ban m tout sa m te genyen, epi mwen menm mwen prale, paske m santi m ase gran, m santi m ase mature. Ekoute, lòske w pa rekonesan, w ògeye. Misye pa rekonesan si l ap jwi gras papa l. Li pa rekonesan si ke l ap jwi pwoteksyon papa l. Li pa rekonesan pou di tèt li si yon moun vin atake l, premye moun moun ap pase, l ap pase pa papa l, paske se pa li k ap bay tèt li pwoteksyon, men se papa l k ap ba l pwoteksyon. Misye pa imajine sa yo. Misye just leve epi misye ale. Epi pandan misye rive, kounye a, piske w te kay papa w, manje w te sou kont papa w, dòmi w te sou kont papa w, bwè w te sou kont papa w, puisque tu as laissé la maison de ton père, donk ou dwe responsab de pwòp tèt ou. An dotre tèm, lòske ou se yon moun k ap viv e ou pa gen okenn rekonesans anvè kote Bondye retire w, kote l mete w, ou se yon moun ki di tèt ou, bon, ou ka pran pwòp responsabilite pa w, e pral wè sa k pase w. Pandan misye dakò l kite kay papa l la, l pran pwòp responsabilite l, epi lè misye rive, misye wè se li k pral travay pou bay tèt li manje. Misye wè se li prale fè yon seri bagay, se li pral bay kochon manje, eksetera. E misye tèlman sa tèlman endinye menm nan manje kochon ke l pa ka manje. Donk sa vle di, an dotre tèm, kochon misye t ap bay manje yo te gen valè pase l. An dotre tèm, kochon misye t ap okipe yo, kochon yo te ka peye misye si l vle. Talè yo peye misye pou bay kochon manje. E non sèlman yo peye l, men misye pa gen dwa pou ke li manje nan manje kochon yo. Donk la misye kòmanse endinye. E lè misye endinye, mwen renmen kote misye fè entwospeksyon, misye di, Je me lèverai et j'irai vers mon père. Oh, misye gade, misye santi l endinye, misye santi gen bagay anndan l ki pa kòrèk. Lè misye gade, misye wè menm nan manje kochon l pa ka manje. Misye gade, misye wè menm nan manje kochon an, donk pou l manje, se veye pou l veye lòt moun ki ansanm avèk li yo. Misye di, Je me lèverai et j'irai vers mon père. E misye di, lè m rive, m p ap di papa m pou l konsidere m kòm pitit ankò, men m ap di l pou l konsidere m kòm yon senp sèvitè. Lui qui était un fils. E frè, lòske ou se yon kretyen, ou san rekonesans anvè Dye, donk ou pase de pozisyon de fils à esclave, paske lòske ou se yon moun ki san rekonesans, A nenpòt kèl moman ou ka kite gras Bondye. E depi ou kite gras Bondye, ou pa pitit ankò, ou se yon esklav. Paske la Bible dit, à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Donk, pou ke ou kapab jwi de pwoteksyon de Dieu, tu dois être reconnaissant de qui est Dieu. Donk, misye pa rekonesan de kiyès ki papa l te ye, ebyen misye leve kite kay la. Depi misye kite kay la, li pa gen sekirite papa l ankò, li pa gen pwoteksyon papa l ankò, li pa gen gras papa l ankò, donk papa l pa gen okenn pawòl ankò pou l di l. E kite m di w sa aswè a, gen nan kèlkeswa moun ki la k ap tande mesaj sa aswè a, ke yo te konvèti, ke yo pa t konvèti, donk si w estime w lwen Bondye, konsèy mwen se apwoche. Paske lòske ou lwen Bondye, ou pa sou la pwoteksyon de Dye ankò. Ou pa sou la pwoteksyon de Dye ankò. Ou sou pwoteksyon tèt ou e ni mwen ni ou nou youn pa ka bay tèt nou pwoteksyon. Ni mwen ni ou, nou youn pa ka ede tèt nou avanse. Sonje kote Bondye pran w. E mesaj sa a, m ap redi l ankò, li pa sèlman pou moun ki anndan legliz, men se yon mesaj jeneral. Frè m ak sè m yo, kòm je vous ai dit tout à l'heure, se yon senp entwodiksyon, m pa vle antre afon, paske gen lòt predikatè k ap vini, k ap ankò entwodui, paske yo gen lòt mesaj. Donk, kite m ale jan m prale a, m espere ke w ap beni. E. Dans le verset 28 pou rive nan vèsè 29, Jezi bay de ansèyman. De ansèyman. Non sèlman l di vin jwenn mwen, epi l di pran jouk mwen. Se petèt sa ke anpil moun pa konprann lòske yo di w non sèlman sonje kot Bondye pran w, e non sèlman lè Jezi di w, donk venez à moi vous tous. Quand Dieu t'appelle, il ne t'appelle pas pour être heureux. Sa m di a li dwòl. Ey, m ap di w sa, yon kretyen ki konnen w vin jwenn Bondye, ou vin jwenn Bondye pou l ba w kay, pou l ba w machin, tounen. Paske Dye, nan lapèl ke l lanse a kretyen, pa pwomèt moun ke mache sèlman, kite m di sa konsa. Men, premye bagay, li di, premye bon jou. Frère, quand on est reconnaissant, ou embrasser l'amour de Dieu d'abord. Se sa k fè anpil moun bliye kot Bondye pran yo paske yo pa embrasser l'amour de Dieu. La première chose c'est la reconnaissance, la deuxième chose c'est l'amour de Dieu. Donk premye bagay, fò embrasser l'amour de Dieu. Fò embrasser le respect pour sa parole, l'amour de Dieu. Ekoute, premye bonjou, ekoute, le chemin de l'évangile se pa nenpòt moun ki ka fè l. Si w se yon moun k ap tann, lè w vin la, w annik priye Bondye epi Bondye geri w, frè, ou nan erè, paske pandan w sonje kot Bondye ye a, pa egzanp tankou w sonje kot Bondye pran w, ou ka gen yon maladi, epi Letènèl di se a maladi sa a m ap mennen w, m ap mennen w nan syèl epi m kite m la. E pa paske Bondye enfidèl, frè, e pa paske Bondye enfidèl, men se jis paske se konsa l ka mennen w kite l mennen w konsa. E si w soti anba gras la, m ta swete w tounen. E sa fè, Jezi di, Depuis le temps de Jean-Baptiste, le royaume des cieux est forcé, ce sont les violents, les violents, les violents, les violents qui s'en emparent. Sa vle di, mes frères et sœurs, être violent, kisa sa vle di? Être violent, se prenez le joug de Jésus-Christ. Prenez le joug de Jésus-Christ veut dire que si moun ap imilye m epi m dakò sa, e pa paske m pa gen karaktè, men se paske m pran joug la. Sa a, m konnen, m konnen l p ap tonbe byen nan zòrèy ou, men lòske w se yon moun ki sonje kot Bondye pran w, ou pa yon moun ki awogan, frè, paske w gen l'amour de Dieu. Quelqu'un qui est arrogant, se yon moun ki pa gen okenn pwoblèm avèk li kare ak Bondye. Ou pa wè sa k rive, sa k rive, sa k te rive nèg la nan Jij Samson. Samson, lefètke l konte sou fòs li, donk Samson vin awogan, e depi w vin awogan, w ap tonbe nan pyèj lemwa. Depi w tonbe nan pyèj lemwa, ou rate benediksyon de Dye. Depi w tonbe nan pyèj lemwa, ou rate la benediksyon de Dye. Ekoute, mes frères et sœurs, m ta renmen w met sa nan tèt ou aswè a. Sonje kote Bondye te pran w. Donk, poukisa w oblije sonje kote Bondye te pran w? Se paske, premye bagay, Dye li transfòme vi w lòske l pran w. Donk se sa k fè nou renmen tèks la, se youn nan tèks ki poko janm aplike nan vi kretyen. E m ap di w poukisa. 2 Korentyen chapitre 5 vèsè 17. Tèks sa a nou repete l, men aplike l se yon bagay ki ekstrèmman difisil. Li di, Si quelqu'un est en Christ, les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Ekoute, toutes choses sont devenues nouvelles. Toutes choses. E l di, si quelqu'un est en Christ. En d'autres termes, si n ta aktyalize nan tèm nan, pa Matyè non, Matyè ak tèm nan yo de bagay diferan, men kite m rete nan tèm nan. Si n ta aktyalize nan tèm nan, en d'autres termes, si n ta di, yon moun Bondye retire yon kote l mete w yon lòt kote, w se yon lòt moun. Donk sa vle di lòske Bondye li pran yon moun, premye bagay ke l fè, Dye chanje nati w. Donk sa vle di yon kretyen ki anndan legliz ou toujou gen menm nati a, ou pa gen anyen k fèt nan ou an tèm de transfòmasyon, konnen Bondye poko janm pran w. Sa a p ap tonbe byen nan zòrèy, men m ap retire ankò jiskaske w konprann sa. Yon kretyen, depi w santi nati ki nan ou a, li poko chanje, se paske Bondye poko janm foure men l pran w. Se swa Bondye poko foure men l pran w oubyen l pran w ou dakò retounen. Paske Dye pa konn goumen a moun li menm. Donk, lè sèl jan l ap goumen avè w, se lòske l ap rele w li bezwen w, l ap rele w pou w pa vin epi pou w nèt. E nou renmen Bondye poutèt sa. Nou renmen Bondye poutèt sa. Donk, frè e sè, les choses anciennes sont passées. Ekoute, si ke ou se kretyen, pa vre? Donk, Dye pran w yon kote, l mete w nan yon plas. Donk, youn nan bagay ke moun pral, ki pral pèmèt ke moun wè sa, se votre différence. Se votre différence. Votre différence. Diferans ou lòske ou pou kò w. Diferans ou lòske w a moun. Diferans ou lòske moun vekse w. Ah, mwen m son moun tande k ap pale sa, dèfwa w ap di monchè misye son nèg k awogan. Men kou vin pou m poze aksyon epi w wè m lage kò m dèyè paske gon klòch ki sonnen nan tèt mwen. Di m, eh, eh, wè si w poze tèl aksyon e pa paske w pa gen karaktè men pa bon. Epi m reflechi. E si w son moun konsa, ou gen gwo pwoblèm. E ou konn wè menm anndan legliz, nèg yo tèlman ògeye, yo tou prèt pou jije lòt moun. Epi yo pa janm fè yo pase tèt yo, frè, yo poko janm chanje. Bondye poko janm pran okenn kote. Nèg la kenbe yon mikwo, l rete nan do moun, baton l, baton l, baton l, baton l, baton l. E ou, frè? E ou? Predikatè de nos jours yo. mes chers prédicateurs, nou menm ki gen pou pran mikwo a, silvouplè, evite preche benediksyon pandan ces 40 jours, men preche la sanctification. Paske ekoute byen, ekoute byen, Jeff Bezos, se youn nan nèg ki pi rich sou latè. Li pa gen anyen pou l wè ak levanjil. Li pa gen anyen pou l wè ak levanjil. M pral di yon pawòl la, m konnen sa ka deranje zòrèy men m ap di l kanmenm. Mark Zuckerberg, le fondateur de Facebook, se youn nan nèg ki gen plis kòb sou latè, li pa gen anyen pou l wè ak levanjil. Donk sa vle di, premyè nati levanjil la se pa ba w richès terès, men se ba w richès selès. E sa k fè Letènèl di, Venez à moi vous tous qui êtes fatigués, chargés. E pa sèlman ak lajan k fè w bouke. E pa sèlman lè w pa gen lajan ou bouke, men gen yon bagay ki kras ki nan vi w. Gade, m pa konn wè yon tiyo k ap koule, epi yon kras ki bouche tiyo a. Toutotan l pa jwenn yon moun ki soufle anndan tiyo a, oubyen pase yon bagay, kras la oblije ret la. Ou konn poukisa? Paske anndan tiyo a bouche, frè. E si w gade w wè gen gras ki poko koule nan vi w toujou, anndan w bouche. Anndan w bouche, ou bezwen moun ki pou netwaye anndan w. Ou bezwen moun ki, e pa lajan. E frè, ou gen dwa priye la pou w jwenn yon lajan, pou w jwenn travay, pou w jwenn pa konn sa l ye a, ou pa jwenn li. E pa paske Bondye pa vle, men gen konba gen yon premye bagay Bondye vle fè nan ou dabò. E bagay sa a toutotan l pa fèt, gen bagay ou p ap wè. Gen bagay ou p ap wè. E kite m di w sa aswè a, m pa konn dè kisa w ap mache pandan 40 sa a. Men premye bagay, si ke w pa dakò chanje pozisyon, gen gras ou p ap janm jwenn. A! Sa yo, yo p ap tonbe byen nan zòrèy men m ap di nou yo kanmenm, frè m ak sè m yo. Gen gras pou jwenn lakay Bondye, gen bagay ou oblije kite. Ou pa wè lè Letènèl rele Abraram, lefètke l pa rele l avèk lo, epi lè yo rive, lo sòti pou l pete koken. Epi, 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 Abraram ki konprann ke la paix de Dieu est solitaire, epi Abraram di lo, ou mèt al fè wout ou. Donk sa vle di antanke kretyen gen gras pou jwenn, gen peche pou di peche ou mèt al fè wout ou. Gen moun ki nan antouraj ou pou di entèl, ou mèt al fè wout ou, kite m fè wout pa m pou kò m. Paske Dye bezwen m sou montay la. E koute nou menm kretyen, Letènèl p ap tann nou o pye de la montay, men l ap tann nou Gòlgota. Paske san dwe koule sou tèt mwen menm avè w. Depi se anba w rete san se nan je w l ap tonbe. Ou pa wè je w ye a, misye ret anba, misye ret anba, anba l ap gade epi san soti tonbe nan je misye. Donk Letènèl pa tann pou san pete je nou, men l ap tann pou san lave nou. Sa vle di, pou avanse a Dye, il y a certaines choses ke ou dwe separe totalman. E koute, premye bagay m te di nou se la rekonesans. Dezyèm bagay, il faut embrasser l'amour de Dieu. E twazyèm bagay, il faut être discipliné. On kretyen san disiplin, m pa vle di l konsa, kretyen pa ka vag. On kretyen pa ka gen règ nan vi w ditou epi tout sa yo wè kay lòt moun yo wè yo lakay ou. Tout sa yo wè kay frè entèl yo wè lakay ou. Tout sa yo wè lakay entèl yo wè, men, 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 finalman kote w prale menm? Kote w prale? Quelle est votre histoire avec Dieu? Écoutez frère, lorsque ou rantre dans la présence de Dieu, menm si tout moun gade wè, gen kote Bondye bon, gen kote Letènèl bon, kretyen disipline a, kretyen disipline ki prensip ki respekte Bondye a, menm si tout moun antre legliz la, yo sou fè jouda, yo sou fè landjèz, yo sou fè afè moun, li menm li vini chita yon kote epi l ap ramener la présence de Dieu. Paske l konnen l pa vin siveye sa entèl ap fè, li pa vin siveye sa entèl ap di, men l vin chache la présence de Dieu. Ou pa wè fanm pèd de san an? Li konnen l genyen 18 an avèk yon maladi epi li pa chache konnen kiyès ki nan foul la dabò. Li pa, ey frè, se yon sèl grenn moun li chèche wè. Li chèche wè Jezi, li chèche direksyon Jezi. Li pa chache konn kiyès ki nan foul la, li pa bezwen konn si Pyè te la, li pa bezwen konn si Jak te la, li pa bezwen konn si Jan te la, men li chèche direksyon Jezi. Ki direksyon w ap chèche? Ki direksyon w vle? San disiplin. Nou san disiplin, nou san prensip. Se 3 bagay sa yo ki mete engratitid nan nou. Lòske nou pa rekonèt l'amour de Dieu, lòske nou pa rekonesan e lòske nou pa disipline. San la disiplin frè, ou pap ka mennen yon vi kretyèn ekilibre. San la disiplin, ou pap ka mennen yon vi espirityèl kote Dye pran plezi ladan l. Ou ka toujou viv. E koute gen egziste e viv. Jezi kanpe di, Je suis l'eau de vie. Nan Jenèz, mwen renmen tèks la, Jenèz 2 vèsè 7, li di, Et Dieu souffla dans les narines de l'homme, et l'homme devient une âme vivante. An dotre tèm, Toutotan Bondye poko pran w epi l soufle nan narin ou, poko janm vivan. Bon, mwen pran pawòl sa a. Mwen p ap di jan m di l. Aswè a, jan m cool, m klas, m relax. Konsa m pral la. Toutotan Letènèl poko pran w, soufle nan narin ou, poko janm, poko janm transfòme. Ou konn poukisa? Paske se sèlman lè Bondye soufle anndan moun, moun, moun tout bon. Ou ka gen lajan, ou pa moun. Ou gen bèl, m pa konnen sa w gen, sa w posede, ou pa moun, paske ou pa gen kè moun. Ou pa, dizon, ou pa gen souf moun nan anndan w. Ou pa moun. Ou p ap viv. Tu existes, mais tu ne vis pas. Pa gen vi san Kris. E p ap janm gen vi san Kris. Paske Kris li deklare, je suis le pain de vie. E si w pa manje ce pain, ou gen tout bagay sof lavi. E m renmen wè des jeunes intellectuels, dèfwa m ri nèg yo, ki panse, ki gon présomption de sur l'existence de Dieu. Epi nèg la chita la tou bon, si Dieu te egziste, pa t ap gen tout malè sa sou latè. Frè, Dieu rele w deja. Dieu t'appelle et tu ne viens pas. Dieu rele w, se ou pa vini. Écoutez bien mes frères et sœurs. Écoutez bien. Nèg yo nan erreur. Premye bagay, ou pa ka pale de yon bagay ke ou pa konn egzistans li. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, le fait ke ou pa vin ak Jezi, ou pa vin jwenn Jezi, ou pa gen konesans de qui est Jésus. Ou pa gen konesans de qui est Jésus. E m ap di yon moun sa, yon moun ke Dye li pran, li soufle nan li. Si ou pa dakò pou rete nan ta pozisyon, w ap echwe. W ap echwe. Paske lechèk, lechèk se pa yon mank de travay, men se yon mank de la prezans de Dye. Nèg ki nan devlopman pèsonèl p ap dakò a sa m di a la a, men m ap di, m ap redi l ankò e j'assume, j'assume. E m kanpe sou la pawòl de Dye pou m di sa a. Lè yon moun echwe, se pa paske moun sa manke travay. Ou pa manke travay, gen de jan moun kraze kò l. Nèg la fè tout djòb, tout kalite bagay ki genyen, men frè, anyen pa mache. Ou konn sa k fè sa? Li gon pwoblèm Bondye. Se w pa nan Bondye ki fè w pa mache. Paske Bondye se listatè a. Se Letènèl ki pou, se Letènèl ki pou demare w, frè. Nan men, pa banm di w pawòl. Ou gen 20 tan, ou gen 30 an, ou gen 40 an, ou pa janm rekonèt la puissance de Dieu toujou, e ou panse w ap demare ki kò, frè? Se Dye k pou demare w, se Dye k pou avanse avè w. Se Dye, se Dye. Kite m ba w ilistrasyon sa a nan Labib. Jezi pase, li wè gen 10 lepre. 10 lepre. Koute, le chiffre 10 c'est la totalité. Epi Jezi, li geri tout lepre yo. Epi mesye yo ale. Gade, y ap rakonte, yo rakonte avèk yon moun ki geri yo, paske lalèp se yon maladi ki trè imilyant. Epi pandan mesye yo ale, epi gon moun, gen youn ki sonje nan eta m te ye a, se pou medsen k fè sa, se yon nèg ki pwononse yon pawòl, epi l tounen l vin remèsye Bondye. Un, c'est l'unité. Epi Jezi pral di misye, men kote rès nèf yo? Le chiffre 9, c'est le chiffre de la rébellion, le chiffre de l'ingratitude. Epi misye di, m pa wè yo. Ou wè lòske w se yon moun Bondye pran lwen epi w rekonesan, ou pa wè moun non k ap pale w mal, ou pa wè moun ki bliye Bondye, ou pa wè moun sa yo, ou pa wè yo, ou pa gen tan pou yo. Ou pa gen tan pou yo, paske se pa sa w ap regle. Ou pa regle moun ki vin la epi ki panse se paske l gen sante k fè l vin la. Frè, gen moun ki gen sante li, dyab la pou li mete yo an kaptivite, li kenbe lespri yo, li kenbe yo, swa pou li mete yon doulè nan yo epi yo pa ka mache. Men ou, malgre tou, tu es là. Malgre tou, ou gen sans, w ap respire, ou gen de men w ap leve yo. Èske w pa dwe rekonesan anvè ce Dieu ce soir? Twa bagay mwen entwodui avèk ou. Mwen panse, mwen menm pèsonèlman, m ap antre dirèkteman nan mesaj mwen. Se nan pwochen predikasyon m ap genyen, nan de pwochèn predikasyon yo. Se la vrèman m ap chita sou tèm nan ansanm avèk ou. Men maten, aswè a, m te vle wè twa bagay sa yo ki aple pou w kapab rekonesan envers Dieu. D'abord, c'est être reconnaissant. Deuxièmement, tu vas embrasser l'amour de Dieu, ou pran l'amour de Dieu. Paske san lanmou, ou p ap ka fè wout levanjil. San lanmou, w ap vire gad dèyè. W ap vire gad dèyè. Si w pa renmen levanjil nan tan sa, w ap vire gad dèyè. Si w pa renmen Bondye nan tan sa, w ap kite tras la. E twazyèm bagay, se être discipliné. Lè w fin ale, sonje gon moun ki te pran men w. yon pèsonaj ki te ranmase w yon kote, epi pou mete w kon yon pèsonaj ki fè wout la. Si w pa rekonèt pèsonaj sa, se men w, men echèk ou. Que Dieu vous bénisse, qu'il vous protège et qu'il vous garde. Bondye beni w. Bondye k bay lavi a beni w. Nou di Bondye mèsi. Amen. Nou pral priye pou pwoblèm yo. Si w vini ak yon pwoblèm, nou pral priye pou sa. Kèlkeswa sa l ye a, nou pral fè yon bèl priyè pou sa. Fon ti kanpe sou de pye w. Wi Jezi, Jezi mon sovè. Non, non, non. Non, jamè. Wi Jezi, Jezi mon sovè, Avan nou priye, Sòm 24, ann al li pawòl sa a pou n al priye avèk ou. Men kiyès ki mèt tè a, men li te fòme pou kretyen yo mache san pè, san tranble. Tande ki sa l di. Se pou Senyè a tè a ye ansanm ak tout sa ki sou li. Se pou Senyè a lemonn antye ye ansanm ak tout sa k ap viv ladan l. Li mete fondasyon tè a nan fon lanmè, li fè l chita sou gwo larivyè yo. Ki moun ki gen dwa moute sou mòn ki pou Senyè a? Ki moun li kite antre nan kay ki apa pou li a? Se moun ki pa fè anyen ki mal, moun ki pa gen move lide nan tèt yo. Se moun ki pa nan bay manti, moun ki pa nan fè sèman pou twonpe moun. Senyè a va beni moun konsa, Bondye k ap delivre l la va fè l gras. Se moun konsa ki pou chèche Senyè a, ki pou chèche parèt devan Bondye Jakòb la. Wete nan to pòt yo, louvri batan pòt yo gran louvri, pou wa ki gen pouvwa a ka antre. Kilès wa ki gen pouvwa sa a? Se Senyè ki gen fòs ak kouraj, li vanyan nan batay. Wete lento pòt yo, louvri batan pòt yo gran louvri, pou wa ki gen pouvwa a ka antre. Kilès wa ki gen pouvwa sa a? Se Senyè ki chèf lame zanj yo. Se li menm ki gen pouvwa sa a, pawòl Bondye. Leve men w anlè ou pral priye nan sal la. Nou p ap kenbe w long. Ak kisa w vini nan kay ou a? Leve l kounye a bay Bondye. Leve l kounye a. Nou pral priye. Si se yon maladi, ou pral leve l bay Bondye. Si se yon pwojè, ou pral leve l bay Bondye. M ta renmen tout men anlè nan sal la kanpe. Gade! Nou nan yon epòk trè difisil. Mond lan boulvèse. Men se yon epòk tou pou tout kretyen sezi gras yo. Se yon epòk pou tout kretyen sezi benediksyon yo. Paske nan tan pi difisil la, se la Bondye ap leve yo. Nan tè ki pi move a, ou pa tande sa otè a chante, li di nan tè danje, li soutni mwen. Ak men l byen dous, li leve mwen. Sot nan nwasè vin nan limyè. Se poutèt sa m ap adore l, paske l leve. Mwen kwè nan pisans Bondye. Mwen kwè nan pwomès li. Mwen kwè nan pawòl li. Mwen kwè nan sa l di. Premye bagay m ap di w, avan m al leve bra m priye pou ou, kwè nan pwomès Bondye. Gen moun ki nan sal la, Bondye fè w yon pwomès. Petèt, ou gen dwa poko menm konvèti, men Bondye gon pwomès sou lavi w. Petèt w ap tire ak Bondye, men Bondye gon pwomès sou lavi w. E tout mizè w yo, li chita paske w pa vle reponn pwomès Bondye. Leve men w anlè, fèmen nan sal la. Leve men w anlè devan Bondye. Leve men w, ou pral fè deklarasyon sa yo. Leve men w, leve men w. Leve men w anlè. Ranmase tout fòs ou pral di sa. Ranmase tout fòs ou pral fè de deklarasyon sou tèt ou. M ap raple w tou nou nan yon epòk kote sitou Ayisyen nan fanmiy nou, y abitye ap fè entèpelasyon, y abitye ap bay lwa manje, y abitye ap bay demon manje, y abitye ap rele mò pou ba l manje. Ou konn sa k pase ann Ayiti, premye novanm, gen anpil moun ki renmen ap vide piman sou yo, vide sann, di konsa wi y ap adore Gede. Yo di w konsa wi Gede se li ki chèf Ayiti. E nan kisa nou pran? E nan kisa Ayisyen pran? Epoutan moun ki kreye tè ak syèl la, li rele Letènèl dèzame. Leve men w. Pandan w nan peyi sa w pral fè deklarasyon sa sou tè. Gade, e nan sa m kwè, e nan sa k fè m mache nan mitan polis yo nan lari a. E nan sa, e pa ti moso papye m gen. E pa sa m gen. Paske y ap montre m yon videyo la, yo pran rezidans, yo pran 7 dola, yo pran ti kat, yo pran pyès ki sot Ayiti, yo pran yo nan men Ayisyen yo. Poukisa ou menm imigrasyon pa janm pran w? Ou pa e gras Bondye k avèk ou? Menm si w te gen papye yo te ka pran w. Kote sa w pa ka konprann nan? Leve men w anlè. Leve men w. Nan men tout vrè sòlda ki nan sal la leve men yo avè m nan sal la. Leve men w. Ou pral fè deklarasyon sa. Ou pral fè deklarasyon ou sot li nan sòm lan, se priyè sa ou pral fè. Leve men w, ann kriye alelouya glwa. Ann kriye viv le sang de Jésus. Ann kriye viv le sang de Jésus. Ann kriye viv le sang de Jésus. Ann di Senyè, plis ke tan. Se ou kreye tè a avèk syèl la. Nenpòt kote m ye, nenpòt kote m ap viv, nan nenpòt peyi, peyi sa se pou ou. Se pou mwen li ye tou. Se pou mwen li ye tou. Senyè, kote m ye a, m asire. Paske m kwè nan ou. Paske m kwè nan ou. Paske m kwè nan ou. Èske w kwè nan Bondye tout bon? Èske w kwè nan Menm poukisa w ap tranble? Hein? Hein? Poukisa w ap tranble? M ap mete pawòl anndan w, tande. M ap mete pawòl Bondye anndan w pou sispann. Gade, moun k ap batay ak demon yo, se pou pran viktwa sou demon nan 40 jou sa. Gade sa fèt, sa fèt pou ou tande, sa fèt pou ou. Leve men w anlè, ann di Senyè. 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 Se ou k gouvène. Se ou k kòmande. Kèlkanswa pisans ki leve kont mwen. Kèlkanswa pisans k ap batay nan fanmi mwen, kèlkanswa pèsekisyon k ap batay avèk mwen, kèlkanswa fòs k ap batay avè m, jodi a, mwen pran fòs sou yo, mwen pran fòs sou yo, mwen kanpe sou yo, o non de Jezi. Mwen pa òdinè ankò. Mwen ekstraòdinè! Leve men w anlè. Leve men w anlè. Balanse men w anlè. Balanse men w anlè. Leve sa w ap batay avè l. Leve men w anlè devan Bondye. Kèlkeswa li ye, sa l te ye a, si se peche, si se yon tantasyon, leve men w di, Senyè, anfas sa m ye a, mwen pa gen fòs. Mwen pa gen fòs pou m egziste. Men zye m ap gade w. Zye m ap gade w. Èske w di sa ak lafwa? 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 Gade, yèswa m gon sèvant ki t ap rakonte m yon bagay. Pandan m te nan jèn nan la yè, samdi a, epi l ap rakonte m yon efè. L ap moutre m ke pandan l wè yon ti asyèt blan nan zòn lakay li avèk kèlke bagay ladan l. Epi, pandan l ap gade konsa, l wè yon bagay ki soti nan asyèt la. M di pa gen lòt bagay, nanm ou ki te ladan l. M pa di l sa fizik, men m wè se nanm li ki te ladan l. Bondye retire l. Bondye beni w. Bondye delivre l. Bondye delivre l, li pa t konprann sa. Nanm li te, nan yo te mete nanm li nan asyèt. Epi Bondye al pran l kote li a, pandan l ap priye la, wi. Bondye al pran l. Pandan m priye la, gade, tout moun ki kanpe la, m deklare, kèlkeswa sa yo te fè pou se pou Bondye al chache l kote li a. 40 jou de delivrans, tande. 40 jou de viktwa. Kèlkeswa sa yo t ap di sou ou, se pou Bondye al bloke bouch sa yo. Se pou yo bèbè. Gade, moun ki t ap pale sou ou. Ey, moun ki t ap pale sou ou. Moun k ap di entèpelasyon dèyè w. Si yo pa t mouri, se pou yo bèbè. M ap rakonte w sa, m nan gwo batay. Anvan m priye avè w, ban m di w yon bagay. Ban m yon ti leson. Ban m esplike moun yo kisa k priyè. Mwen gen yon gran frè m ki bò. Sa vle di, mwen jan w wè m ap priye, m pa ka priye menm jan avè w. Si w vin legliz la, e ou pa ka priye, mwen menm fò m priye. Paske m nan yon gè, m nan yon batay. M nan yon gè, m nan yon batay. Tande, mwen gen yon gran frè m ki bò. Sa gen 3 zan de sela, depi m fè de rèv sou li. Lè m fè de rèv yo, premye fwa m wè misye k ap kouri ak manchèt. M wè m dezame, m retire manchèt la nan men l. Sa k pase, misye ap fè entèpelasyon nan bitasyon an, l ap fè entèpelasyon dèyè. Tande, sa m pral di la, yon gwo bagay. Dezyèmman ankò, mwen fè menm rèv la. M wè misye k ap kouri avè m, epi m rive yon kote, m vire fas ba li. Epi, lè m vire fas ba li, li kouri. Li sot tonbe. Lè m lonje men m sou li, li sot tonbe. Li di, bon, m ap konvèti paske se dèt mwen dwe, sa k fè m ap fè bagay sa yo. M pa konn anyen misye t ap fè. Aprè 2 mwa, misye avèg. Aprè 2 mwa, aprè 2 revelasyon, l avèg. Li gen sik, li fè tansyon. E pa vre non, li pa fè bagay sa yo. Misye ale nenpòt 2 zan atè ak menm maladi. Kounye a, l pa ka fè bòkò ankò. Lè w tande m ap fè w fè priyè sa yo, m konn sa m ap fè. Ou tande? E bon, egare m ye. E bon, egare m ye non ki fè m kenbe w la ale. E tout bagay ou bezwen fò w soufri pou li. Gen viktwa, fò w kanpe sou de pye w toutan. Gen fanmi w sòti, fò w oblije pran nwit sou de pye w. Avè mwen, mwen yon sèvant ki kanpe la, m ap swiv sèvant lan, tout vire tounen m wè l kanpe la, la, ladan sa non, m di, o, sèvant sa, sa l fè la. Tout vire tounen m wè l kanpe nan kwen an la, de men nan. M di, sèvant sa nan gwo batay, men li avè m. Bondye beni w. Tande! Se aprè m pral konnen, m gen gran sè mwen ki te la a. Li gen yon pitit li ki rele Rosny, li t avèk yon mesye, mesye a te konn se te gwo bòs li te isi a. Li desann Ayiti, tande wi! Li desann Ayiti pou l al achte yon kay pou Rosny. Frè m nan konnen sa l tiye misye. Di Rosny pa ka vin gen kay anvan li tiye l. Alò m ba w verite pou ki m ap fè priyè. Tande. Si w vle fè yo, fè yo. Si w pap fè yo, pa menm fè yo. M ba w verite. Alò mwen menm se yon batay mwen m konnen nan kisa m ye. E kounye a, li te pase tan, li pa t ka fè manje, li pa t ka fè entèpelasyon, kounye a l geri, li vle al fè menm bagay yo ankò. Malerezman m konnen frè sa a se pa senp avèg l ap avèg, l ap mouri. Pa ta vle l mouri men l pa vle konvèti. Si l kwaze ak priyè m yo nan dezè l ap tou mouri. Bondye beni w. Oh wi, tande. Nan Ezayi 43, kisa l di? Moun k ap li Bib yo. Wi, pou tout moun k ap anmègde w yo, pou y ap pase yo anba pye. E konsa yo konn mande gras, mande gras nan moun, bon yo pa vle pran gras la, Bondye oblije yo pase l. On mechan li ye. Lougarou li ye, lougarou ap oblije yo mouri. Se konsa bagay yo ye. Gen moun Bondye pa ka sove yo paske kè yo twò di. Kounye a Bondye oblije yo pase yo pou l sove yon pitit li. E mwen m kanpe, m kanpe nan fanmi an pou fanmi an leve kanpe. Gade, tout moun ki te vin apran m avan m yo, m wè ak pantalon chire, mouri san lekòl, yo pa ka ekri non yo, tout kouzen m yo e konsa yo mouri avè. Deklare, se pou yo libere, se pou yo libere, se pou yo libere, se pou yo libere, libere de maladi, libere de povrete, libere de mizè, libere de peche, libere de touman. Seyè, tout kote yo mare. Au nom de Jésus. Leve men w kriye viktwa. Se pa pou mwen kriye viktwa, tande, se pou ou. Leve men w kriye viktwa. Leve men w kriye viktwa. Ann kriye viktwa! Kounye a fòk ti leve pye w. Sa k ap anmède w la, pale avè l nan kè w, di w pran viktwa sou li. Gade w pran viktwa sou li. Nou pran viktwa sou li. Nou mete kat, twa kout viktwa pou nou tire. Leve pye w, di w pran viktwa sou li. Leve pye w, di w pran viktwa pou fanmi w. Pran viktwa pou pitit ou. Pran viktwa pou Ayisyen nan peyi sa. Se ou k ap priye kounye a, tande, nan peyi sa. Se ou k ap priye. Menm si yo pa t konn Bondye, li sezi viktwa pou yo. Wi, alelouya. Leve men w, leve men w, pale, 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 pale ak pèsekisyon. Pale, di w pran viktwa sou li. Di li pa ka, li pa ka defèt li, se ou k ap defèt li. Wi, demon an pa ka defèt ou, se ou k ap defèt li. Ann kriye viktwa! Ann kriye viktwa! Rete yo, mare fòs ou. Mare fòs ou, tande. Mare fòs ou. Mare fòs ou. Mare fòs ou devan Bondye. Mare fòs ou o non de Jezi. Gade depi w ap fè se batay w ap batay. Depi w ap fè se goumen w ap goumen. Ebyen sèvant nou t ap di pandan l rantre la l fèmen zye l. Wi, nan priyè sa gade se yon priyè sou-natirèl w ap fè. Gade priyè se sou-natirèl menm li ye. Leve men w anlè, fèmen zye w, ann kriye viktwa! O non! O non! Djakon ap rann gras pou nou. Alelouya. Sòm 23. Restaure mon âme.